Konsènan viza touris la, m konnen gen anpil moun k ap poze kesyon ki tip de dokiman ki ap bezwen pou yo kapab soumèt aplikasyon an. M ap fè nou konnen pwosesis viza touris la se pa yon pwosesis ki nouvo e gen anpil moun ki konn abitye rantre sou viza sa. Premye dokiman ke w ap bezwen, w ap bezwen yon lèt de travay si toutfwa ke w ap travay. Oubyen tou, si e biznis ou fè, w ap bezwen patant biznis ou an. W ap bezwen yon relve bankè e sesi se 3 dènye mwa yo. W ap bezwen fich frè konsila a, ki se frè aplikasyon an. W ap bezwen yon paspò ki valid pou omwen 6 mwa. W ap bezwen yon foto resan, e se si yon foto koulè ki nan dimansyon 5 pa 7. W ap bezwen yon rezèvasyon biyè avyon ale avèk retou. W ap bezwen yon ekstrè dè achiv. E nou konnen nan zafè Brezil, ou pa ka pa bezwen yon kazye jidisyè. W ap bezwen yon lèt envitasyon si toutfwa ke ou gen yon moun k ap resevwa w. E tout moun konnen frè viza a li pa lòt ke 80 dola ameriken. Si toutfwa ke ou ta vle benefisye viza sa, prepare lis dokiman sa yo pou fasilite w pwosesis la. Pa bliye, pataje videyo sa bay yon fanmi w oubyen yon zanmi w ki ta renmen fè aplikasyon pou viza sa. Pa bliye konekte ak Fetus pou tout enfòmasyon. Tchaw!